Nou se, mwen se Yanick Joseph. Nou ansanm avèk Saint-Hilaire Rosel ki se delege nou. Nou ansanm avèk Adema ki se Celestin Adema ki se direktè lojistik nou. Nou gen Abelson Gwo Nèg ki se pòtpawòl nou, ansanm avèk avoka nou ki se Mèt Mani. Jodi an, jan nou ka konstate, mwen devan dcpj. Mwen se kowòdonatris jeneral SPNH. Mwen akonpanye de pòtpawòl nou, delege nou, direktè lojistik nou, avèk avoka nou. Donk, jounen jodi an, nou te vin wè polisye an. Nou te vin ba l yon vizit. Men lè nou rive, nou wè ke gadavi an li sal, li santi, li pa gen ranpli kondisyon ditou pou yon moun ki gen souf k ap respire viv. Jounen jodi an, lè nou rive, nou di ke fòk nou wè ansanm avèk responsab yo pou yo kapab mete polisye a nan yon lòt sal pou nou kapab tande l. Paske kondisyon ijyenik yo pa respekte. Moun pil sou pil anndan. Alò yo pa mete polisye a nan gadavi pou polisye, yo mete polisye a menm kote ansanm avèk tout lòt detni yo. E gadavi an trè trè santi, kondisyon ki vrèman deplorab. E lè ke nou ale wè ansanm avèk chèf kabinè a, nou rive nan sekretarya chèf kabinè a, yo di nou konsa ke nou pap ka wè chèf kabinè a. E ke menm kote an, nou di ebyen oke pa gen pwoblèm, kòman chèf kabinè a rele? Yo di nou yo pap kapab ba nou non li. Lè nou entèwoje polisye ki t ap pale ansanm avè nou an, mwen mande li, èske nou kapab gen non w? Li di non, pa nesesè, nou pap ka gen non l. E sendika a pap ka gen non l. Nou di ebyen oke, pa gen pwoblèm. Donk, n ap avèti laprès, n ap avèti lemonn antye k ap gade nou. Lopinyon piblik lan. Jounen jodi an, nou menm nan sendika a, nou rann nou kont, gen anpil moun k ap jwe jwèt, gen anpil moun nan Leta ki gen vis, k ap jwe jwèt, tout ti vis ansanm avèk nou. Nou p ap pran sa nan men yo. Nou p ap pran sa nan men yo. Sendika a egziste, se yo menm ki ba nou papye legal, se Leta ki ba nou papye legal pou nou fonksyone. Y ap pliye yo anba lalwa pou yo fonksyone ansanm avèk nou. Menm jan nou menm nou mete nou disponib avèk tout disiplin nou pou nou koube nou anba lalwa pou nou fonksyone ansanm avèk yo, fòk yo pa kontinye vyole dwa polisye. Paske polisye yo se moun menm jan ansanm avèk tout moun ke yo ye. Si yo antre nan lojik, y ap mache sou polisye, y ap maspinen polisye, y ap maspinen rèv polisye. Anben jounen jodi an, n ap mete fè a devan tout popilasyon an pou yo konnen ke jan polisye yo menm y ap sibi ak vandalism, paske lè ou, kòman ou konprann, nou antre nan dcpj, on polisye kanpe, on wo kòmandman kanpe, pou l ap lonje dwèt nan figi polisye. L ap lonje dwèt nan figi m, lonje dwèt nan figi m san rete, mache anba bouch mwen pandansetan nou konnen ke kowona deyò, tout moun konnen ki distans ke yon moun dwe pale ansanm avèk yon moun. Jounen jodi a nou pa aksepte jan de bagay sa yo. Jounen jodi a nou di non! C'est assez. Nou prè pou n travay ansanm avèk Leta. Pandan ke n ap mande polisye yo rete disipline, pou yo rete disipline, paske se bousòl nou nou menm polisye. Ebyen jounen jodi an, n ap mande pou Leta peyi nou respekte polisye, respekte dwa moun an jeneral. Se pa konsa yon peyi fonksyone, pou w ap mache sou rèv yon jenès konsa. Li pa bon. Nou p ap pran sa nan men Leta. Èske nou retwouve nou nan mouvman Fantom 509? Epi ki reyaksyon nou pa rapò a deklarasyon Lucmane Delille ki di se yon bann gwoup teworis? Mwen pa chwazi reponn premye minis lan pa rapò avèk deklarasyon ke l te gen. Minis jistis la. Minis jistis la. Paske mwen menm, mwen gen prèv ke minis jistis la se yon moun ki toujou pran plezi l pou l ap vyole dwa moun. Paske mwen menm kòm polisye li te vyole dwa m deja nan Kafou Tifou. Jounen jodi an, pandan ke m t ap travay li te vyole dwa m. Donk, kesyon 509 fantom, m ap toujou di nou sa, mwen te klè ansanm avèk nou. Polisye yo, selon sikològ yo, selon sosyològ yo, moral polisye yo a 1. Tout kondisyon reyini pou moral polisye yo a 1. Donk, lè moral polisye a 1, Leta a sipoze pare l de tout evantyèl. Si ke gon gwoup ki bay non tèt li 509 fantom, se pou Leta a chache konnen, èske se polisye vrèman? Si se polisye, an nou pa wè rezon, an nou pa wè kraze brize. An nou al gade kisa ki koz, ki alabaz ki mete polisye nan lari pou ap kraze brize. Mwen menm byen, minis jistis lan li trete nou de teworis. Pandansetan ke. kote li di sendika a t al chita ansanm avèk li pou pale avè l. Mwen menm, m ta renmen mande l pou nou, eskize m, m ap vini. Donk kounye a, si antanke minis jistis, ou di ke ou te chita ansanm avèk nou, epi ou di konsa ke, e ou konnen 7 fevriye se sendika k te nan lari. Ou konnen 17 fevriye se sendika k te nan lari. Poukisa ou trete nou de teworis? Èske ou gen prèv pou sa w di an? Ou dimwens, sa vle di Leta a pa ka viv san l pa vyole dwa polisye toujou. San ke l pa vyole dwa sitwayen nan peyi a. Donk nou menm nan sendika a, nou pa an afè avèk kesyon de 509 fantom. N ap defann polisye. Nou pa rekonèt sa ki rele 509 fantom. Nou rekonèt gen de polisye. Donk gwoup moun ki rele 509 fantom, nou pa rekonèt ke se polisye ke yo ye. Kounye a, se lajistis avèk lapolis ki pou al fè dekantasyon pou l al chache konnen èske se polisye vrèman ki nan lari an kòm 509 fantom. Paske kote ke yo ye ansanm avèk kagoul lan, èske w mande m ki eksperyans ke mwen genyen pou m ta dekante, pou m ta al wè on polisye, on moun ki gen on kagoul, ki pa gen okenn vizaj li deyò ditou, ou mande m pou m idantifye l kòm polisye. Si w mande m jounen jodi a, èske se polisye ki nan lari an, m ap di w mwen pa konnen. Mwen pa ka di wi, m pa ka di non, paske m pa wè vizaj yo. M pa gen prèv pou sa. Donk, sendika a, li pa mete 509 fantom nan lari pou defann kòz li. Donk, kounye a, paske lè w gen yon pitit k ap ba w manti, se pa sèlman pou gade manti timoun nan ap ba w la kòm paran, se pou al gade ki baz ki fè l ba w manti. Sou ki sa l chita ki fè l ap ba w manti. Enben, jounen jodi a, nou menm nan sendika a, nou dekante nou avèk zak banditis, zak vandalis k ap fèt nan lari a. Nou bò kote popilasyon an, paske se nan popilasyon an ke nou sòti, se ladan l n ap tounen. Paske Leta li menm li gen peyi de rechanj, polisye yo ki se ajan, yo pa gen peyi de rechanj. Yo pa gen peyi de rechanj. Se ann Ayiti yo y ap viv, se la y ap sèvi, se peyi yo y ap sèvi e se la y ap rete. Mèsi. Retounen sou prezans ou, retounen sou prezans ou nan dcpj aprè midi an, se te jis pou vin pote yon vizit solidarite a zanmi. Toutafè, toutafè. E answit nou mande fòk yo retire tout polisye, li rele Pascal, Jean Alexandre Pascal. Kisa ou repwoche? Donk, talè wi, nou mande tout polisye ki nan gadavi sa a, nou mande OPC e ANDDH pou nou fè yon vizit nan dcpj, asire responsabilite nou. Paske polisye yo avèk tout lòt moun ki nan gadavi yo, y ap viv nan kondisyon kote ke menm bèt pa dwe viv. Paske mwen menm antanke moun, mwen rive devan gadavi an, odè gadavi an tèlman santi, m pa ka respire, m pa ka kanpe. Donk m oblije retounen. Èske se nan eta sa a? Se vre ke yon moun komèt yon enfraksyon. Se vre ke yon moun fè yon krim. Li gen pou l wè avèk lalwa. Nou pa gen dwa pase Leta pou Leta pase pou l ap pini polisye a oubyen pini popilasyon pandan ke li dèyè bawo. Li gen pèn li, lalwa penal bay pèn, bay pwovizyon legal pou yo pini yon sitwayen, anben yo sipoze fè sa jan lalwa mande. Donk yo pa sipoze kenbe polisye a, ni lòt moun yo ki nan gadavi nan eta sa ke m wè a la. Li pa bon. Èske nou konsidere sa kòm yon mwayen pou pèmèt ke nou menm nou retade sou revandikasyon nou yo? Toutafè! Toutafè! Yo pa vle travay avèk sendika a. Donk, m ap pase nou pòtpawòl lan pou l di de mo. Mèsi. E nòmalman, nou konsidere ak sa ki poze sou polisye Alexandre Jean Pascal lan, se yon mwayen pou yo retade travay SPNH la. Paske jodi an la, Pascal gen dwa kòm polisye, l apèn pran grad ajan 2 l, m kwè fòk pwomosyon sa gen 6 an ou 7 an, donk yo jwenn grad sou 7 an. Donk jodi an la, li merite yon tretman ki mye. Mwen menm lendi, m te prezan kòm pòt pawòl SPNH, e kote ke m te fè deplasman, m al gade nan kondisyon ke yo mete Pascal lan, li inimen. Donk jodi an m ap poze tèt mwen kesyon, mwen menm ki pral gen 11 an, èske se konsa Leta ayisyen pral trete m? Èske se konsa enspektè Èldè ki pral gen 25 an, si l ta komèt yon enka, èske se konsa yo pral trete l? Ebyen jodi an la, donk, ann di avoka yo, popilasyon ayisyèn nan, ann di lopinyon piblik lan, ou ankò lentènasyonal, nou temwen, nou temwen de abi ke y ap fè polisye yo. Se kòmsi mesye yo fin ba nou yon sendika, yo di yo ba nou epi y ap chèche pou yo mare nou avè l. Kòman? Jodi a la yo konnen. Lè yo ap mache Pascal, si n ap si n al nan ministè afè sosyal n ap wè Pascal se dènye polisye ki nan lis ann di e nan lis manm fondatè SPNH. Jodi an Pascal e pa nan komite santral lan, men li fè pati manm fondatè e SPNH. Se menm jan mwen menm jodi an ki pòt pawòl. Donk nou te kapab di se konsa mesye yo t ap chwazi, si yo te pou yo te mete men sou mwen, pou yo afebli SPNH la. Nou di non, sa p ap pase. Polisye yo rete mobilize, rete motive, tann modòd SPNH la. Donk, avoka yo avèk nou, n ap fè sa selon les normes. Deja depi vandredi e 6 è di swa, yo arete Pascal, san manda, san pwovizyon legal. Ebyen jodi an mèkredi. E kisa yo repwoche l? Jiska mentnan nou pa konn anyen. Mwen menm pèsonèlman, lendi an m te vin la, li te nan 11 è pral nan midi, mwen te mande chèf de pòs lè m t al wè l. Donk de kisa yo repwoche l, li di nou yo pa ba li l avèk anyen nan men kouwòtman. Jiska minit ke n ap pale la, nou poko konn de kisa yo repwoche misye. Ò depi vandredi, misye dèyè gadavi, donk anyen. Donk yo pa janm di nou anyen jiska mentnan. Ok, raple nou non w. E se polisye Gros Nèg Abelson de grad ajan 2, pòt pawòl SPNH. Vwala, se te. M ap di yon dènye mo, m p ap rete twòp. Nou te konstate, nou menm sendika, nou konstate, anndan enspeksyon jeneral, gen yon gadavi pou polisye ki komèt dè enfraksyon. Wi, nou di wi, polisye a se yon sitwayen tankou tout lòt sitwayen. Li gen dwa pou lalwa rele l. Li gen dwa pou l pran prizon, pou l pini menm jan avèk tout sitwayen depi ke li anfrenn lalwa. Nou konstate anndan enspeksyon jeneral, kote tout batiman enspeksyon jeneral la byen bèl avèk seramik, pandansetan kote polisye yo nan izolman an, pa gen dlo, pa gen seramik atè a. Pa gen seramik atè a. Sa vle di kisa? Leta toujou bezwen pou l ap vyole dwa nou. OPC, jwèt pou ou. ANDDH, jwèt pou ou. Enstans dwa de lòm entènasyonal ki konsène yo, jwèt pou nou. Paske nou menm polisye, nou se moun.